Se to, m pa mouri mal o 100 pale. Mouchwa ban m mawon wi pitit. Deja to, deja, m pa mouri mal o 100 pale. E gade, Ifoxa, avè w m vin pale jodi a la wi. M vin fè yon zen magarèt avè w pitit. Apa m tande w ap pede file mari m. Ah! Mwen menm, sèmante 777 fwa non madan Jak. Bon m konn zen pa w e zen federal li ye madan Jak. M pral file mari w sou katye a lè w rete. Menm si yo di m bouzen pitit, bouzen pa m nan gon limit. Ah, m te konn zen an wi pitit, pa vin plede non rizèz. Pa pran pòz achte 5 kòb je chèch, 25 kòb rizèz met nan figi w pou w ap vin plede la non. Bon madan Jak, genlè e bòz ou sot fimen ki fè w ka vin tonbe nan je fi a la. E se li menm, apa w fouye 2 pye w devan w sou konn mouche avèk pral nan antèman moun fou nan zen m. Ou pa konn mwen menm avèk Celimèn se yon team nou fè, depi w pale avè w pale a Celimèn tou. Oh anben m pran nan nich! Dayè nou konn se mwen k rele madan Jak la, m se sèl senkòm nan mitan degouden. M pa gon ti zen la m pap gouye anba l mwen menm. M ap gouye tounen kraze mwen k di sa. Egzakteman, depi w pale a Ifoxa w pale a Celimèn tou. Se yon team nou ye. Anben jan m wè la Celimèn, team nan byen moute wi avèk Ifoxa e pa vre? Dayè pa moun k ap vin di nou e pa komisyon m voye ba nou. Nou konn se tizann mwen e pa gon fanm gwòs ki pa fè eksperyans avè m mwen menm. E bon kounya granmoun apa w ap fè rapò pinèz sou mwen nan kay la? Oh, à qui que tu parles ainsi? Oh, konbyen pisannit m gen nan kay la pa de ou menm? Jacqueline ki gwo timoun li pa banm pise nan kabann. Wenix sot Lafrans ou debake avèk tout vann pise pete sou ou. Kounya gade defis ou gentan fè m fè. M gentan chanje 3 matla sou ou la. Ou fè m pèdi 10 malèt dra fouro. A granmoun. Fò ta fè enpe w kite enpe granmoun. Écoute petite Narayan, si tu oses me parler sur ce ton, tu vas voir ce qui va t'arriver, femme de jungle. Ah! Men bouda m granmoun! Ou genlè panse lè w te chèf fè septen m te konn mare bourik mwen nan pak kominal ou. Ah! Granmoun! Apa w voye pise w kannon lan nan figi m vre gad granmoun nan benyen m a pise. Respecte-moi! Parce que moi je suis une dame, pas une traîtresse comme toi, femme de rue, petite insignifiante. Oh. Manman m pa janm konn si m gen mennaj non. Wi. Ou konnen m te di w m t ap kenbe sa sekrè, l pa janm konnen. Ou wè sa nou te fè dènyèman an? M ta renmen refè l ankò. Fwa sa m ta renmen mwen k chita sou li. Wi. M renmen w anpil cheri. Ey, Jacqueline, e pa ou menm sa m di mete rad sal ou yo deyò a pou mwen? Sa w ret ap fè nan anndan telefòn la? Fèmen dyòl ou pa banm pale. Wi, manman m ki te rele m pou m al manje. Ou konn kòman manman m ye, l toujou sansib pou mwen. Ey, ey, talè, Jacqueline, e pa menm vye kilòt la k sou w la toujou, depi kilòt depi 3 jou a k sou w la, Jacqueline. Al retire kilòt la ban mwen pou m al lave l mwen, silvouplè. Salòp, rayi dlo, rayi savon, m ap konn pitit ki moun ou ye tande. Salòp. Fèmen dyòl ou pa banm reponn. M ap rele w bak tande elèv lekòl la, talè.